jeneral ki syèj sosyal yo. Y ap kite lakou Palè Nasyonal. E kounye a la, yo anfas etnoloji a, e tou prè, nou kapab di, wi, etnoloji a, kounye a yo pral rann yo nan palè, e yo pral rann yo nan gran katye jeneral nan moman n ap pale avè w la. Nou pa konnen tou èske se yon preparasyon ke y ap fè pou batay pou Vètyè la ki 18 novanm. Èske y ap rann yo Vètyè, nou pa konnen. E n ap rete toujou prè, se parad ke k ap pase la. Se parad k ap pase la, kote ke nou kapab di se yon bann ti jèn, yon bann ti jèn. Yo pral nan syèj sosyal yo ki Gran Katye Jeneral nan moman n ap pale avè w la la. Fizi sou zepòl, fizi sou zepòl. E ankò tou, gen yon lòt ploton ankò ke ki gen jilè pa bal e ki gen gwo zam lou nan men yo la, nan moman n ap pale avè w la la. Se yon bann jèn, fi kòm gason. Yo pral rantre nan gran katye jeneral. Yo pral nan syèj sosyal yo ki Gran Katye Jeneral. Wi, medam, mesye, kote ke nou t ap swiv kòman lame a te vrèman t ap fè parad militè l, vi ke nou konnen sitiyasyon 18 me nan peyi a, gen anpil bagay ki ka rive, kote ke mesye nan opozisyon yo ki anonse y ap bay prezidan pa yo, oudimwens ap gen manifestasyon, ok, kote ke gen anpil bagay ki ka fèt nan jou sa yo, e nou wè Palè Nasyonal ki t ap vrèman mete lame yo sou pye jisteman pou pèmèt ke sekirite prezidan an te ka, pou pèmèt ke sekirite prezidan an, epi sa t ap pèmèt ke yo vrèman fè parad militè kòmsadwa, kòm yo konn toujou fè l nòmalman, kòm yo konn toujou fè l, kòm yo konn toujou fè li nòmalman, kòm yo konn toujou fè li nan kesyon parad militè nan Vètyè. Menm si Moïse Jean Charles bò kote pa l li anonse lakolè, ok, sa vle di opozisyon bò kote pa l li anonse lakolè, ok, medam e mesye. Nou pral fè w tande, nou pral fè w tande deklarasyon, nou pral fè w tande deklarasyon Rosemond Jean bò kote pa l ki t ap dezengle opozisyon an. Bagay ki pase nan Maryòt la, se yon akò Maryòt ki tounen maryonèt. Se yon akò Maryòt ki pa pral nilpa, ki pa gen okenn konvnans. Dayè, gen moun ki manm nan bagay Maryòt la ki pa t ka nan reyinyon an, paske yo te di si yo te jwenn li, yo t ap bat li, yo t ap chavire tab sou li. Sa vle di, pa gen akò, pa gen antant vre. Men se yon fasad. Men, mwen vle ke peyi a konnen, se yon estrateji chak katran, chak sizan pou gen yon akò. Paske se atravè akò sa a ke mesye yo fè lajan, mesye yo fè kòb. Nèg yo sispèk Reginald Boulos rete yon 40 mil dola ameriken. Yo di, monchè, sèl mwayen, jan m wè Boulos ap rale kò l la, sèl mwayen pou n pran kòb la, fò nou di nou tout nou pral chèche yon kote pou nou reyini pou yo ka peye espas la. Kounye a la, yo pran 40 mil dola nan men Boulos. Aktyèlman, gen gwo batay ant Boulos e nèg yo, ke Boulos estime nèg yo apovri li, alòske nèg yo te konnen trè byen ke Jovenel pa prale. Men, gon bagay ke moun yo pa konnen, mwen menm, gon bagay ki di, on pèp fèt pou konn kote w te ye, a kote w ye, kote w prale. Poukisa m al chèche rezolisyon sa a? Wè somè 15 desanm 2002. Se yon dokiman ke tout nèg yo konnen ki pa egziste ankò. W ap wè dokiman sa a e m pral distribye l bay laprès ki se zye popilasyon, analis politik yo, nèg efektivman k ap travay pou peyi yo, pou nou wè kòman chak katran nèg yo kreye yon bagay pou lage peyi a nan katchouboumbe. Men, tankou m di, se menm moun yo. Men nèg yo kreye yon estrateji, chak semèn, yo chanje òganizasyon. Kòmsi òganizasyon yo epwize, men moun yo toujou rete menm jan. Wè, men rezolisyon sa. Sa se rezolisyon 31 desanm 2003, sa se rezolisyon 15 desanm 2002. Ou pral wè menm moun yo. Nan rezolisyon sa, se toujou rezolisyon pou jete Jean Bertrand Aristide. Sa yo te di nan rezolisyon sa? Depi 2015, nèg yo pral nan kasasyon. Y ap ranplase prezidan Jean Bertrand Aristide ke nou wè la a pa la kou de kasasyon. Men li. Un président provisoire issu de la Cour de cassation et qui sera choisi en concertation avec les différents secteurs dans la classe politique de l'opposition et de la société civile. Jodi ankò, se menm bagay la yo di. Y ap chwazi yo tout sektè pri, sektè malfektè, mafyozo, non, sektè sosyete sivil ap reyini pou yo chwazi yon prezidan ki bon anndan kou kasasyon. Kisa yo di ankò? Fòmasyon de gouvèneman de konsansis k ap soti ankò anndan sektè sosyete malfektè, pa sosyete se pati politik opozisyon. Menm jan, yo menm, yo di menm kote ankò, un conseil consultatif composé des différents membres venant de la société civile. Sa yo te rele konsèy konsèy bizango, non, konsèy saj. Alòske tout moun sonje sa konsèy saj sa te tounen nan peyi a. Men se menm yo menm nan, yo fin chwazi. Yo ekri yon pwotokòl dakò ankò chak semèn, chak katran, men li, yon pwotokòl dakò siyen ant le président provisoire et du gouvernement et de la société civile, des partis politiques, de l'opposition. Men, konprann byen wi mesye dam, konprann sa nèg yo ap fè a peyi a wi, yo anpeche peyi a mache wi, men li wi. La yo di nou ankò, gouvènman tranzisyon an aura entre pour mission garantir la sécurité et la paix dans le pays. Yo di nou mettre en place des programmes d'urgence lutter contre la pauvreté, pou lite kont povrete. Alòske apre depa Aristide, se kounye a nou konn sa yo rele mizè a. Epi, men gwo manman koze a, organiser la conférence nationale souveraine haïtienne. Men li. Yo te di, apre depa Aristide, n ap jete Aristide. Tout moun vin goumen pou n jete Aristide. Se pa menm rezolisyon an, non. Men premye m te montre nou otrefwa a, men lòt la. Òganize la konferans nasyonal apre depa Aristide. Jodi a, nou menm ki se zye popilasyon an, jounalis se klere ke nou ye, ann mande mesye yo ki rezon k fè konferans nasyonal apre depa Aristide la pa t fèt, paske men kote yo siyen l. E ki moun ankò pran bagay yo siyen Marriott la, epi ki tounen maryonèt nan men an, paske fò nou konnen konsèy pasasyon pouvwa yo met sou pye a gentan kraze wi, li kraze, fò nou konnen sa, li kraze. Men nou pral gade mentnan ki moun ki te siyen konferans apre depa Aristide pou konferans lan fèt. Victor Benoît, Espace de Concertation, Konakò, ki jodi a mache kontre. Èske nou wè bagay mouvman an? Sa vle di yo pa ka parèt sou menm mouvman an, yo chanje mouvman, yo chanje chapèl politik, men menm moun yo. Gérard Pierre Charles, regrete de memwa, Gérard Pierre Charles mouri, men. Winter dryness. bagay sa. OPL. OPL te siyen apre depa Aristide, n ap fè sa yo rele konferans nasyonal. Genlè Aristide poko tonbe. Yo di nou, Blick Mesadye, Mokrena, Hubert Derossier, regrete memwa, Claude Roumain, jenerasyon 2004, Pati Ayiti Kapab, Sè Jean Louis, Sè Jean Louis oubyen Sè Jules Pampra, ki pa nan Pampra ki fizyon, ki vin tounen fizyon, mache kontre, men toujou menm moun yo. Ou genyen Joseph Fiolet Jean Louis, ou genyen Level Dorcé Adeba. Se menm moun yo. Ou genyen Ti Nèg Tèlpe, regrete memwa. Imlè Rabi, ah, se pa Imlè Rabi non, Imlè Rebi. Eskize, Imlè Rabi. Imlè Rebi, Rabi, mwen te di tout moun li pral rabi komisyon pasasyon pouvwa. Paske ou pa gen pouvwa, mezanmi. Se yon bagay primè. Ou wè sa? Yon bagay primè. Yon moun pase ba yon moun sa w gen nan men w, nèspa? Ou pa gen anyen nan men w, nèg yo moute komisyon pou yo al pa fè sa yo rele pasasyon pouvwa. Alòske, bagay elemantè. Omwen, si prezidan Jovenel mete komisyon sou pye, prezidan Jovenel gon pouvwa nan men l, pa vre? Li prezidan de la Repiblik, enben li ka moute yon komisyon pou fè pasasyon pouvwa. Vwala ke dè entèlektyèl, nèg ki, lè w pran Gervais Charles, se vre, li gen ti pwoblèm li, yo mete nan tèt komisyon pou fè kisa? Pou pasasyon pouvwa. Men tout nan nèg yo, yo te siyen pou Aristide ale, epi depi Aristide ale, y ap fè konferans nasyonal, Y ap mete lapè 24 sou 24, apre depa Aristide, nou konnen kidnaping, kolera, vòl, asasina, okipasyon. Men, ou konn sa ki pi grav nan sa? Nèg yo deklare ke tout gang ki nan katye popilè yo alepòk se Aristide ki te mete yo. Men yo kote yo mete l e yo siyen l. Men kote yo siyen l. Ke se Aristide ki te mete tout gang yo. Jodi a m wè yo tout ansanm. Mwen menm mwen denonse le fèt ke. Òganizasyon dwa imen tankou Pyè pati politik non, rnddh ki se Pierre Esperance ap dirije, itilize tout kadav ke lapolis atake pandan an flagran deli, k ap vòlè, k ap vòlè byen moun, k ap dechèpiye moun, epi ki tonbe mòtèlman anba men lapolis. Epi, kounye a rnddh fè moun sa yo pase pou manifestan, epi pou moutre ke gouvènman Jovenel ap asasine moun. Nou di se fo a se fo, fò nou denonse sa, lè òganizasyon dwa imen transfòme tèt li an kouvèti pou kouvri bandi. Mwen fini pou m di, nou mande komisè Jacques Lafontant pou l fè nou rann nou sèvis sa. Li gen 9 manda damne pou yo prepare pou nou poko met non sou yo. 9 manda damne a, gen 7 pou komisyon k pral chwazi prezidan e 2 lòt manda pou moun ki aksepte yo nome l prezidan ak pou moun ki aksepte pou nome l kòm premye minis. Se pou asosyasyon de malfetè, konplo kont lenterè de la site de leta, paske nou di se 2 gang ki pran Ayiti an otaj epi ki fè kominote entènasyonal la di Ayiti an boulvès, ay moun ap manifeste, y ap sasinen. Fini pou nou di, pa okipe André Michel, André Michel li menm ti pwoblèm li genyen se ti bagay li fimen, ou konn lè nèg la fimen l pèdi tèt li, ebyen nou tyen aske pou popilasyon an li debarikade tèt li, li delòk tèt li pou pèmèt yo kapab kòmanse jwenn lavi, pou yo pase yon bon fèt fen dane, pou yo delòk tèt yo, paske nou tankou nou di, nou pap kite bandi a kostim kontinye pran popilasyon an an otaj. E nou panse sètase, se pou popilasyon an pran desizyon kounye a pou yo delòk tèt yo pou pèmèt lavi kapab repran nan tout peyi a. Vwala medam mesye nou tap tande yon militan ki se Rosemond Jean ki tap pale de akò Marriott epi ki tap pale de kòman yon seri de politisyen pran peyi an pou yo lage peyi an nan katchouboumbe. Ok nou menm nou pa gen anpil bagay n ap ajoute ladan l men nou te jis vle pataje enfòmasyon sa yo avèk zanmi, fanmi, chèn YouTube Une Nouvelle Haïti est possible paske nouvèl Ayiti ke nou reve an se yon nouvèl Ayiti k ap pèmèt ke nou tout nou wè nesesite pou n konstwi yon bagay komen pou jenerasyon k ap vini yo. Mèsi bokou. Pa bliye abone chèn nan ki se Nouvèl Ayiti Posib. Bye bye, à bientôt.